Kòman nou ye? Se zanmi nou TLV Tube ki tounen back ak yon lòt videyo pou nou. M ap di mèsi avèk ou menm ki deja abòne ak chanèl TLV Tube. Mes amours, videyo ke nou pote pou jodi a, nou vin pale w de ou menm ki gen yon timoun ki pa genyen memwa. Lè w gen yon timoun ki pa genyen memwa, cheri m yo, se yon bagay ki vrèman, vrèman grav. Lè timoun sa al lekòl, ou wè timoun nan li pa ka janm fè kè w kontan avèk yon mwayèn. Pafwa se pa fòt timoun nan. Ou ka ap montre timoun nan yon leson la, ou di timoun sa, woy tèt ou di, sesi, sela, se pa fòt li, men memwa a tou fòk ou chèche konnen si tout fwa ke ou fin montre l leson an la, èske l kenbe li, ebyen èske li pa kenbe l. Eseye jwe timoun yo, bay timoun yo mete yon bagay yon kote pou ou, pou w wè si timoun nan sonje kote ke li depoze bagay la. Tout sa enpòtan. Ou sipoze jwe avèk timoun nan pou konnen tout sa ke li gen lakay li ki bon e tout sa ke ou ka korije lakay li, tout sa ke ou ka trete lakay li, dizon. Ok mes amours, yon timoun ki pa gen memwa, se kòmsi yon timoun ki la, ki ap viv, men elas, ki pap ka aprann, ki pap ka itil tèt li yon bagay sitou nan fason, nan edikasyon l, li pap ka itil tèt li yon bagay, yon nenpòt travay, paske si timoun nan li aprann yon bagay, li pa ka sonje l. Li pap ka fè anyen. Ebyen, ou sipoze chèche konnen sa. Kisa w dwe fè lè yon timoun ou gade li pa gen memwa? W ap bezwen andedan chadèk la, sa ke ou konn pran pou fè konfiti an. W ap pran yon ti po chadèk tou, w ap ajoute ladan li, men w ap pran andedan chadèk la, sa ki blan an, w ap pran li, w ap chèche kote ki gen yon pye pistach, w ap pran kèk grenn pistach, w ap pran kèk po pistach tou, w ap ajoute nan te sa, w ap mete li bouyi. Lè w fin mete li bouyi cheri m pou 7 a 10 minit, w ap pran li, w ap bay timoun sa bwè yon vè chak maten. Yon vè chak maten pou rive 7 jou. Men silvouplè, pandan chak maten an w ap sote jou, ou ba li jodi, ou p ap ba li l demen, pandan 7 jou. Ou ba li l jodi, ou p ap ba li demen. Ou ba li l jodi, ou p ap ba li demen, jiskaske 7 jou an rive. Cheri m, l ap vrèman bon pou timoun nan, si toutfwa ou fè remèd sa pou li. Se yon remèd ki trè senp. Sa ou ka ajoute pou timoun nan, paske se timoun ke li ye, ou ka ajoute yon ti myèl. Ou ka ajoute yon ti siwo myèl ladan li, yon 2 kiyè myèl, ki ap vrèman bon pou timoun nan, l ap vrèman ede l. Cheri, mwen konseye nou pou nou fè remèd yo pou timoun yo, ki ap vrèman bon pou timoun yo, ki ap vrèman lasante pou timoun yo. Se trè trè enpòtan. Lè ou gen yon timoun, ou pran swen li nan tout sans, cheri m yo. Lè ou pran swen timoun nan pou memwa li, ebyen timoun sa demen si Dye ve ou pa konnen, resipwosite w la l ap gran, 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 gran. Pa bliye mes amours, pataje videyo sa, like, abòne, kite kòmantè pa w. Pa bliye, Jezi pa lwen retounen, ou menm k ap viv ki san Jezi, se kòmsi ou pa t menm bezwen egziste. Pa bliye pou w fè lapè avèk Kris, paske Jezi te vin mouri pou nou, se pou l ka sove peche nou yo, pou l ka kòmsi sove nou kont peche ke nou te fè yo. Pataje videyo sa ankò, like, abòne, kòmante, bye bye, a la pwochèn, n ap avè w pou yon lòt videyo.